Mèt André Michel, nou tout konnen non sa a deja, se on non ki fè pale de li tout kote. Ebyen, Mèt André Michel sanble pa twò kontan operasyon ke lapolis li menm l ap mennen nan Vilaj de Dye depi anviwon 2 semèn. Selon mèt la, se pouvwa a ki bay bandi yo zam pou yo asasinen pèp la. Kounye a, pouvwa a li pa gen dwa ap kraze kay oudimwens ap fè abi moun ki nan katye defavorize yo. Selon mèt la, toujou nan deklarasyon ke l fè, li di se pou prezidan an oudimwens Jovenel Moïse li menm li fè kou l konnen li deloje bandi yo, men piga li kraze okenn kay, piga okenn lòt moun viktim nan kò nan entèvansyon ke lapolis li menm li gen pou l fè. Sinon, li menase pou li tradui Jovenel Moïse ansanm avèk tout direktè polis la lajistis. Antouka, ann al tande Mèt André Michel k ap pote plis eksplikasyon pou nou nan kad dosye sila. N ap tounen pou plis detay. A toutalè. Alyas Barbecue, Depatman Trezò ameriken dwe pran sanksyon kont rejim ki sou pouvwa a, daprè Kolektif viktim masak Lasalin yo. Yonn nan avoka viktim yo, Mèt André Michel, ki kontinye denonse zak kriminèl ekip ki sou pouvwa a pa sispann fè sou popilasyon nan katye defavorize yo, mande kominote entènasyonal la sispann sipòte pouvwa phtk. Ann koute plis detay ak Mèt André Michel, li te nan mikwo Magerson Philistin. Objektif kolektif la se batay pou viktim masak Lasalin, Bèlè, Site Solèy, viktim ensekirite yo jwenn jistis. E antank avoka kolektif la, nou konstate Departement du Trésor ameriken pran desizyon kote yo sanksyone, yo pran sanksyon kont yon seri de moun ki patisipe nan masak Lasalin. E nou tande pozisyon Core Group kote yo di dekrè Jovenel Moïse pran sou kesyon Ajans Nasyonal Dentelijans, ANI, e sou kesyon ranfòsman sekirite piblik nan peyi Dayiti, 2 dekrè sa yo, yo anti-demokratik, yo anti-konstitisyonèl. Nou menm kisa nou di? Nou tande bagay sa yo. Nou note yo, men sa pa sifi. Sa pa sifi. Sa pa sifi paske jodi a, ebyen, les plus hautes autorités politiques du pays, yo enplike nan masak Lasalin, masak Bèlè, masak Site Solèy. RNDDH nan rapò l te fè sou masak Lasalin nan, li te di trè klèman ke yo masakre popilasyon Lasalin nan, se paske popilasyon Lasalin toujou patisipe nan manifestasyon. Yo te vle kraze kapasite mobilizasyon opozisyon an, kraze kapasite mobilizasyon moun Lasalin, kraze kapasite mobilizasyon sosyete sivil la. E pou sa yo fè masak la. Ce sont des massacres d'État. Kit se masak Lasalin, Site Solèy, Bèlè, ce sont des massacres d'État. E jodi a, sanksyon yo pran kont Pierrot Duplan, Fidel Monchéry, kont Babekyou, ebyen, yo fèt pou yo pran menm sanksyon sa yo kont Jovenel Moïse, kont moun ki te chèf lapolis, tout moun ki te aksepte bagay sa yo fèt san yo pa di anyen. Paske ce sont des massacres d'État, ce sont des massacres à motivation politique. Brèf, e nou di Core Group la, il ne suffit pas de dénoncer des décrets anticonstitutionnels, antidémocratiques. Le plus important, c'est que la communauté internationale doit arrêter de supporter un régime criminel. Se sa k pi enpòtan. Li imoral, li inakseptab an 2020 pou kominote entènasyonal la ap sipòte yon rejim kriminèl, yon rejim ki fè alyans avèk chèf gang pou masakre popilasyon an nan katye popilè yo. Tout moun konnen Jenèf, se gouvènman an ki kreye l, Jenèf an fanmi e alye. Se gouvènman an ki kreye l. E gouvènman an k ba yo zam. Se gouvènman an ki bay Babekyou lajan. Jodi a, le plus important, c'est que la communauté internationale, au nom de la démocratie, au nom des droits de l'homme, doit arrêter de supporter ce gouvernement criminel. Jodi a l klè, daprè la constitution haïtienne, le mandat de Jovenel Moïse l ap fini 7 fevriye 2021. Jodi a, li inakseptab pou kominote entènasyonal la kontinye ap sipòte yon ekip moun sou pouvwa ki dakò pou yo vyole yon konstitisyon. Il faut accompagner le peuple haïtien pour réussir cette transition qui est devenue inévitable. Se sa ki pi enpòtan jodi a. E pandan n ap pale la, popilasyon Vilaj de Dye nan lari, gen moun y ap kraze kay yo anba a. Nou menm kisa nou di kòm avoka, antanke defansè endepandan de dwa imen? Ou konn kisa nou di? Nul ne peut profiter de sa propre faute. Se gouvènman an, se leta, se phtk ki bay zam nan katye popilè yo. Se gouvènman an, se Jovenel Moïse, se phtk, se leta ki bay bandi yo mwayen pou yo kapab masakre popilasyon an. Se gouvènman an ki met bandi yo. Se gouvènman an ki ba yo lajan. Jodi a, wi, fòk lapolis arete bandi. Wi, fòk lapolis retire bandi yo nan katye popilè yo. Fòk lapolis mete anba kòd tout asasen k ap kidnape moun, k ap vyole pitit moun, k ap asasinen moun. Sepandan, nan katye popilè yo, se pa sèlman bandi ki genyen. Atansyon, mwen fè tout tan m Bèlè, mwen te abite Bèlè, mwen te abite nan tèt Fontamara. M fè tout tan m abite nan katye popilè. Nan katye popilè yo, gen kèlke bandi. E kèlke bandi sa yo ki nan katye popilè yo, se gouvènman an ki sipòte yo, se gouvènman an ki mete yo, se gouvènman an ki ba yo lajan, se gouvènman an ki ba yo mwayen. piti 2 moun pèdi lavi yo, yon ventèn lòt blese ak bal, se bilan zak vyolans moun katye Bèten, komin Kafou konnen dimanch swa pou leve lendi 14 desanm 2020 an yè. Daprè temwayaj kèk moun ki te sou plas, dram sa a kite dlo nan je anpil fanmi, zanmi nan kad yon pwogram ki batize pwogram kiltirèl ki t ap fèt nan zòn nan. Repòtaj Jean Georges Blaise. Se ak dlo nan je, jan nou ap tande sa la, moun katye Bèten leve byen bonè maten lendi 12 desanm 2020 an, aprè sa k pase nan lannwit dimanch lan, kote 2 ka lanmò anrejistre, san konte plis pase yon ventèn lèzòt ki blese ak bal. Jean Claudy Paul, Charles Pierre fè pati lis viktim yo ki sanble t ap byen pase nan kad yon pwogram kiltirèl ki t ap dewoule toujou nan menm zòn sa a ki nan komin Kafou. Ki sikonstans dram sa a ki koz tout yon fanmi enkonsolab ni nan katye Bèten ni nan Titus, sèten nan paran viktim yo ap tante eksplike. Pitit mwen yo ye wi, tou lè 2 pitit mwen wi. Yo te nan pwogram nan? Wi, la devan pòt lakay yo pwogram nan ap fèt yo la, y ap distrè yo. Nèg yo vini a tout zam yo tire yo. Nan fanmi pa nou yo, nou gen 3 moun ki pran bal. Èske yo mouri? Nou gen 2 k mouri, nou gen youn nan lopital. Wi, gen plizyè lòt moun ki pran bal. 30 a 40 moun, 30 a 40 moun ki pran bal, gen k al mouri nan anba Tou Rivyè, gen k al mouri lopital, gen ki pran bal pye, gen ki pran bal tèt. Kenpòt 4 nèg ame a zam antre nan yon pwogram, yo pa fouye yo, yo pa fè anyen sou yo, yo rantre, yo vin bwè kleren yo, epi yo fè mò. E byen bonè maten an, lapolis ak jij de pè te deja sou plas pou konstate evènman sa a. Ki sa k ta dèyè tout dezòd sa yo? Èske te gen afwontman? Antouka, anyen pa klè konsènan sa k pase a, fanmi defen yo konsidere tankou yon masak. Pwogram Fantom, Shady, epi pakèt bann lòt bèl atis ki t ap vin jwe. Apèn Fantom rantre, apèn ka gon on 30 minit, epi polisye yo deklannche bal. Polis? Wi, polisye yo, polisye yo deklannche bal. Yo di se polis yo ye, paske yo an sivil, yo pa abiye, yo di e polis yo ye. Paske masak, 22 a 30 moun pran bal, e pa ti masak jwèt li ye. Èske nou konte moun ki, nou konte kantite moun? Oh, konte, moun tonbe, pye kase, moun pran bal tèt, bal bò vant. Bal tout kote, nou menm k ap pale la nou gen plis bal, 3 moun ki pran bal, nou ki mò, men gad sa sou mwen gade, gade, gad sa sou mwen, hein, pou sa ta fè sa la mesye, bon ki ti jèn nou ye la hein. Kounye a viktim sa yo kote yo? Oh viktim yo, sa k mouri, sa k lopital, sa k lopital, sa k mouri, sa k lopital. E se pa sèlman paran viktim yo ki ak dlo nan je, abitan sou katye a pa rete bouch fèmen non plis. Se yon zak ki pa gen non, selon temwanyaj moun nou pral tande la yo ki sou bò pa yo tou kondane sa k pase a. Nou pa an afè moun, timoun yo se la yo leve, y ap distrè yo, se nan katye yo pwogram nan ye, nou pa an afè avèk moun, se sèlman rete nou rete nou tande katouch k ap deklannche. Nan katye an dèy la? An dèy, katouch k ap deklannche, tout katye an dèy paske timoun yo pa konn nan pwoblèm a moun, se yon timoun ki vrèman respekte moun, e kote l ye. N ap viv nan katye a la. Depi nou wè moto kè nou sote, paske nèg yo vire la avèk zam yo nan men yo sou moto, nou menm ki te rete pi wo, ki tande bri a, k ap desann pou n vin gade ki bò timoun yo ye, se kouri n ap kouri kache. Nèg yo sou moto yo, zam yo nan men yo, y ap tire anlè pou yo koupe wout pou y ale. Aksyon kriminèl sa yo vin ranfòse plizyè lòt ankò ki te deja repete nan komin Kafou, kote anpil moun sanble gen enkyetid pou avni kominote sa a ki plen ak move lawon k ap sòti lòt kwen pou vin monte tant yo. E n ap raple, anvan ka Bèten an, te deja gen san koule nan zòn Chapantye, Bizoton, san konte 3 lòt moun ki te tonbe anba bal nan zòn Mawotyè ak Kòtplaj mwa pase a. E kisa k ap fèt pou anpeche komin sa a ki te an pè vin ranfòse lis zòn non dwa nan kapital la? Antouka, se kesyon yon bann sitwayen Kafou k ap konnen yon move moman pandan dènye jou sa yo. Jean Georges Blaise, Caraïbes FM. Mesye Ducel, bonjou. Bon, mwen tande w anpil e ou pale anpil tou. Se yon plezi pou ke m ansanm avè w maten an. Byenveni, m ansanm avèk mesye se Fad. Wi, se Fad la. Dakò. E pèp ayisyen, nou kontan maten an pou nou nan gran boulva, paske depi nou pase la, nou panse se lemonn k ap tande nou. Ebyen, maten an, Ducel, nou pase la, se pou nou kapab fè pèp la konnen demen se 16 desanm, e nou konnen se yon dat istorik li ye, kote se premyè eleksyon ki te òganize anndan peyi a, e lib, kredib, malgre te gen lòt ti ratman, ti erè ladan l, men li te pèmèt ke te gen yon prezidan te sòti demokratikman. Donk, nou panse ke demen si Dye vle, pèp ayisyen ap pran lari kont ensekirite. N ap di ke Bob, peyi a fèmen wi Bob. Paske. Paske yè, li vè zòn 8 è, pa gen menm Channmas kote konn gen plezi, pa gen plezi anndan peyi a. Sa vle di si w ap sòti lakay ou, mawon kòman toujou, ou toujou riske w. Men nou di ke yon peyi pa ka fonksyone konsa bab. Kote ke premye minis lan di l ap fè entèvansyon nan Vilaj de Dye. Bon, 2 entèvansyon fèt deja, yo poko janm di yo arete yon gang. Yo poko janm di konbyen zam ki sezi. Yo poko janm di anyen. Kidonk nou di èske gen yon direktè jeneral AI, bon se yon AI ke misye ye, se sa fè prezidan Jovenel Moïse mete l AI pou l ke kab toujou kontwole l. Genyen pakè tou ki gen yon komisè ladan l ki se yon komisè AI ki pa regle anyen serye, li pa di anyen. W ap melanje bagay, bon m di w, ann avanse. Operasyon nan Vilaj de Dye, sa w panse? Se yon bon bagay oubyen se yon move bagay? Se yon bon bagay paske tou senpleman mwen di ke fòk li pozitif, fòk ke m tande ke gen gang yo arete pou ke m konnen ke ensekirite. Operasyon poko fini kanmenm. Yo pral bay konferans. Yo pral bay konferans. An atandan, bon, wi, an atandan, m ta renmen ke. Operasyon di l ap kontinye. Te gen yon premye, yo pa bay bilan, yo di l ap kontinye, l ap kontinye, l ap kontinye. Epi nan amalgam m pa vle nou tonbe ladan l, m tande anpil kritik di ke yo konn kot bandi yo ye, bandi yo idantifye kach kach yo, epi yo pa janm rive sou yo, sa se te yon kritik kont otorite yo, ikonpri lapolis nasyonal. E kounye a, jounen jodi a, l pran desizyon pou l rive wè yo, epi yon lòt kritik ankò. Donk, que faire? Sa se la grande question. Bon, nou menm se sekirite n ap mande nan peyi a. Sekirite, sètadi ke nou menm nou bezwen fonksyone pandan desanm nan, pou dyaspora antre. Menm lòske nou nan opozisyon, nou wi nan opozisyon, men fòk gen sekirite nan peyi m. Dayè, ou toujou ap pale tou, m pa konnen kòman w fè ou toujou ap pale, paske ou abite nan sid, epi ou toujou ap pale de 100 fil. Men jiskaprezan 100 fil bare. Wi, wi, sa, pou ki rezon 100 fil bare? Inakseptab. Sa, vwala, nou menm nou bezwen sekirite nan peyi a. Fòk otorite yo, yo pa amize yo tou ap aplodi nan kesyon zòn de non dwa. Non. Fòk otorite yo pa fè zòn yo tou vin de zòn de non dwa. Non dwa. Donk, se pou yo pran responsabilite yo, debloke zòn nan, bay aksè avèk tout moun ki abite nan zòn nan, moun ki pral travay nan zòn nan pou yo pase kòrèkteman. Men aprè yon sèl ti twonson an pou yo kab resevwa tout kalte gwo kamyon etsetera, donk li enposib. Toutafè. Ebyen nan sans sa, ansanm òganizasyon politik de lopozisyon la envite popilasyon ayisyèn nan nan yon gwo manifestasyon demen k ap kòmanse sou plas Papa Desalin nan a 10 è tapan, ke n ap demare manifestasyon sa, n ap pase nan ri Kapwa, n ap monte Lali, Lali ap tonbe Martin Luther King se Nazon, Nazon n ap rive Kafou Ayopò.